Zanmi m yo, Brother Bill ap salye nou tout nan non Papa Bondye a ki gen tout pouvwa e ki kontwole tout bagay e ki kreye tout moun. Se konsa, Brother Bill tounen ankò avèk yon lòt odyo videyo pou nou sou zafè moun nwa k ap viv pa bò isit e k ap viv kèlkeswa nan zòn nan kote y ap viv sou latè beni an. E m ap di w, sa nou pral pale w la, nou pral pale w enpe de yon mesye, se George Washington Carver, n ap pral di w kiyès li ye, e kisa l lege, e kiman sa l fè kòm nwa. Paske nan zafè nwa la, nou wè kòman l pati, kòman istwa li menm, gon son de bagay, nou gen dwa di aktyèlman la, pa gon istwa prèske entènasyonal, e prèske listwa fose. Anpil moun ap ekri e y ap pale de patipri yo. E sa vle fè kounye a listwa prèske konvèti kounye a an woman. Paske yon istwa, pou l rete istwa, li fèt pou l ale san patipri. Oke, depi w nan moun pa, li vin pa yon istwa ankò, li vin yon woman. Tanpri souple, lè w fin tande videyo a, pataje l avèk yon lòt moun, ke leson pran ladan l. Petèt, pataje l avèk yon zanmi. Abòne! E m bezwen rive nan yon pwen pou m fanatik nan entènèt la. Paske m poko an sekirite, paske m poko gen 1000 abòne. Ou konprann? Si w konprann sa k ap fèt la, si w konprann sa m ap fè la, objektif la se edikasyon, e ke pataje l. Oke, se Brother Bill, e m deja remèsye w, e beni, Bondye ap beni w an retou. Ann kontinye, mes bien-aimés, paske, mes bien-aimés, zafè nwa sa kreye anpil pwoblèm. Blan panse ke se li ki chèf, li ki fè tout bagay. E bon, sa kreye pwoblèm. Nwa pa santi l alèz, blan pa santi l alèz, yonn pa vle wè lòt, sa kreye lahèn. Bon, kounye a ke nou wè ke Ameriken kounye a yo vin konnen, yo rekonèt ke genyen istwa nwa yo. Bon, tout istwa se istwa nwa li ye. Lemonn se nwa k kòmanse. Ke w vle, ke w pa vle, lè Bondye te kreye Adan, se ak tè l te kreye l nan peyi nwa. Lafrik, se toujou bèso peyi nwa yo. Lejip se an Afrik. Si Lejip demere e premye peyi ki te devlope dan lemonn, premyè sivilizasyon. Se gwo koze, frè m nan. Jan w wè tout moun ap vin Ozetazini aktyèlman la a, se konsa l te ye pou te konn al an Ejip, wi. Men lè te gen Ejip la tou, pa t gen Lamerik jan nou wè Lamerik ap panpan la. Lè sa Lamerik te savann. Ou konprann sa? Men, o, an Ejip t ap fonksyone nòmalman. Bon, kounye a se blan ki pran pòz ap fè nou favè, ke y ap selebre istwa nwa, e se mwa fevriye a yo chwazi pou selebre nwa, pakèt bagay, eksetera, pou y ap fè kòmsi yo ta vle di yo rekonèt nwa. Kòm bagay yo vire nan fason ke nou pa responsab, blan pran kontwòl, i pran kontwòl, oke. Donk se nan ribrik sa, bon, yo vini yo rekonèt istwa nwa yo, kote yo selebre sa chak ane. Kilè bagay sa te kòmanse daprè nou? Se yon bagay ki kòmanse an 1926, wi. Sa vle di o ventyèm syèk la. Oke? O ventyèm syèk, an nou di yè maten, sa te kòmanse kote ke yo te premye fwa yo te fete fèt la. Lè sa, se te yon history week yo te konn fè, sètadi ke yon istwa chak semèn. Se te yon semèn yo te konn pran pou te kapab selebre istwa nwa yo. Ou konprann? Epi apre, yo vin vire listwa sa, yo vin fè yon mwa, yo pran tout yon mwa, ki soti de yon semèn, kounye a yo vin pran tout yon mwa, pou yo kapab selebre istwa moun nwa yo. Ou konprann sa? Nou te di w se 1926, ke te gen yon mesye ki te rele Doktè Carter J. Se nèg sa ki te kòmanse ap fè pwomosyon pou afè istwa sa. Men se te dezyèm semèn nan mwa fevriye ke yo te konn fè l, kote ke yo t ap selebre anivèsè Abraham Lincoln avèk Frederick Douglass. Oke? Apre sa, bò 1960, kounye a, yo vin pran tout mwa fevriye a pou yo selebre istwa nwa. Ki sa m di la? M di yo kòmanse selebre istwa nwa sa yo an 1926. E se te yon semèn yo te konn pran nan mwa fevriye, se te dezyèm semèn nan ke yo te toujou pran an. E apre, se lè w vin rive jiskan 1960, di ke ayè maten, se lè sa yo vin fè, yo vin kòmanse ap fè pran tout mwa fevriye a pou selebre istwa nwa yo. Ou konprann? Men zafè nwa sa, men, pou depi peyi sa a endepandan, depi 1776, peyi a pran endepandans li, men endepandans la te pou blan! Apre se nwa yo, yo menm fanm nan, yo te la tou, esklavaj la te toujou ap kontinye, nèg yo t ap jemi, eksetera. Se jou jwe pou vin tann, e jiskan 1870, wi, se sa wi, jiskan 1870, dat egzat la, se 3 fevriye 1870, kote ke te gen, te vin gen nan sou kenzyèm amandman Konstitisyon Dèzetazini an, wi, te pase kote ke yo te ka vin ba nwa yo, nwa yo, dwa pou yo te kapab vote. Prèske yon syèk, wi, apre endepandans, yon lòt gwoup moun ka vin nan menm peyi a, gen dwa pou yo kapab vote. Epi yon moun ap vin pale m konn a bon istwa dè nwa, eksetera, kòmsi, ah, sa se koze, koze mele pou fè moun dòmi, eksetera. Ou konprann? Sa vle di, zanmi m yo, nou di w ke nou ap pran plezi nou jodi a pou nou pale de yon moun, paske blan panse ke nwa pa janm fè anyen, alòske tout sivilizasyon yo se sou nwa yo. Lafilozofi, se ann Ejip, an yo ni ann Ejip sa pran nesans, matematik, se ann Ejip sa pran nesans, aljèb, lajewometri, avèk monte flèv nan Nil lan, kote y ap monte avèk bout kòd, yo t ap fè mezi jiskaske jewometri pran nesans. Sa vle di ke lè w di w se nwa la, whatever moun nan di w li siperyè e li k fè tout bagay. Li fè tout bagay! Li siperyè. Ok, li siperyè. Nou pa bezwen wè nan goumen, bon, li di siperyè. Se pa paske moun nan ou claim yon verite ki pa verite, ki vin fè l verite. Verite ap toujou rete verite. Pa goumen, pa goumen. Lesansyèl, lè nou goumen, nou kreye plis pwoblèm. Kite moun nan avèk kwayans li nan fason oubyen yon lòt. Men, sinon, n ap pran egzanp nan listwa Dèzetazini an, kòman on nwa, e gen plizyè nwa ki lege anpil gwo koze pou Etazini, pou peyi sa dirèkteman. M pa vle di pou afè ke tout sa nwa vin avè l ann Ejip, kòman ki krete jiskisi yon sòt de legacy pou lemond. Men sa peyi sa kote n ap viv la menm, kote aktyèlman la, kote rasis la pi fò. Ou konprann? Men on nwa e gen anpil limit. Men kwak sa, sa p ap anpeche w fò pa gen valè devan Bondye, sa p ap anpeche w pa fè sa w dwe fè a, sa p ap anpeche w pa kontribye nan tout aktivite jan w kapab la, san konte sa tout ansyen nwa yo te fè yo. Kòm nou di pa preche n ap preche sou afè nwa nou, n ap pale w listwa de yon nèg, e n ap pran istwa sa a, ke kòman nou menm nwa, kòman nou kapab kontribye, kòman nou kapab fè anpil bagay, kòman nou kapab ogmante vizyon nou e prepare timoun nou yo pou yo kapab itil, sèvi kote kominote kote ke y ap viv la. M ap pale w jodi a de George Washington Carver. George Washington Carver la, se te yon nèg, se te yon ameriken, yon syantis nan zafè lagrikilti. E se yon nèg ki te envante anpil an bagay pou rekòlt koton, kote li transfòme bagay sa yo, kote ke tè a t ap bay pwoblèm, chanje tè a, chanje rekòlt, e li te fè anpil bagay nan zafè agrikilti la, soti depi nan koton, tonbe nan patat, tonbe nan pistach, tonbe nan soy, sa k rele soybean nan, se sa nou rele soya nan peyi nou. Nèg sa, se te yonn nan pi gwo syantis nwa nan byen bonè nan ventyèm syèk la. Oke, konsa misye t ap evolye. Se yon nèg ki te fèt, yo, dat la yo bay la, se yon dat ki gen anpil dout sou li. Yo fè konnen ke li te fèt premye janvye 1864, nan yon kote nan Missouri, Diamond. Epi l mouri an janvye tou, an 599, 5 janvye 1943, yon kote nan zòn Alabama, Tuskegee. Men yo gen anpil dout sou anivèsè nesans lan, paske l te fèt nan yon fanmi ki t nan esklav, kote ke listwa pa retni dirèkteman ki lè, ki jou, ki lè l te fèt. Ou konprann? But yo bay yon dat, yo di se premye janvye 1864, nou di w ki gen anpil dout sou li. E yo di nou ke misye te reyalize anpil an bagay, e li te reyalize anpil bagay, kote ke l t al lekòl, li te vin gen mastè degre li, nan zafè agrikilti sa a toujou, an 1896. M pral ban nou istwa kouman w fè vin rive nan afè 1896 la. E yo di nou konsa ke te travay nan Tuskegee, e m pral di nou tou, anvan li te rive nan Tuskegee a, ki kote l te pase e kòman l te fè rive la. Carver, se nèg sa ki te devlope anpil bagay ke Etazini ap fè gran panpan chèlbè l ap fè la. Se nèg sa a, avèk pistach, pwodui pistach yo, li te fè 300 lòt pwodui endistriyèl k ap itilize jiskaprezan e ki itil atravè lemonn antye. Se pa yon jwèt. Se avèk bagay pistach sa a, kote ke misye fè anpil pwodui, tankou farin, li fè pat, li fè ensilasyon, li fè papye, wallboard, li fè wood stain, li fè savon, savon dich pou lave dishwasher yo, nèg sa fè tout bagay sa yo, li fè krèm, krèm pou ka fè bab, li fè losyon pou po nou, li fè lwil, nou wè n ap sèvi avèk jiskaprezan lwil pistach, lwil salad, bagay kosmetik, lèt, misye fè anpil bagay avèk pistach. Afè tout tent nou wè dan le Ozetazini aktyèlman la, se nèg sa wi papa, avèk patat. M di nou fè plis ke 300 pwodui avèk pistach e plis ke 118 e lòt an konpozisyon e ki avèk patat. Pistach ak patat, nèg sa, se anpil bagay lege, penti, tout tent ou wè k ap fèt, t ap tente tout bagay. Se nèg sa ki fè tout bagay sa yo, kòman li evolye. Nèg sa evolye, li fè anpil bagay lege, nèspa, pou Lèzetazini, ke l pa t menm gen tan pou l te kapab gen yon mennaj. Mezanmi! Nèg sa, nèg ki mouri pa konn, li pa konn la douceur de la femme non papa. Misye mouri fre, m pa konn si yo te chatre li lè l te timoun nan esklavaj la, si yo te fè l sa, men misye mouri pa kite pitit e l pa t janm genyen yon kòmè pou l kouche bò kote li. Ou konprann? Misye mouri san li pa konn bagay sa yo. Li mouri vyèj. En un mot. Ou konprann? George Washington, nou di nou ke misye te pran nesans nan yon fanmi nan esklavaj, kote se te pitit a yon madanm ke yo te rele Mari. E moun ki te mèt yo a, sètadi ki te own yo a, se sa nou di, ki te yo te gen mèt, lè w esklav ou gen mèt, se yon zotobre ki te rele Moses Carver. Ok, e misye, il paraît ke li te gen papa, men ni papa tou te pote non Moses la, se yon nèg yo te rele Jil, Jil Carver. Men misye te mouri nan yon aksidan nan plantasyon Moses Carver a. Sa k te pase? Men li te gen yon lòt frè tou wi ki te rele James. Sa k pase misye papa? Pandan li menm ak James yo te timoun, he, e zenglendo debake nan fam kote Moses la, yo kidnape enpe esklav. Se nan kritè sa a, yo te tout kidnape George Washington Carver, ni frè l la ki te rele James lan, ni manman l. Se jis apre wi, yon ajan Moses Carver te dekouvri moun sa yo a. Men genlè yo te gentan al, mari yo te gentan vann mari, men jwenn de timoun yo. Se konsa Moses avèk madanm li ki te rele Suzanne, yo pran timoun yo, yo grandi yo lakay yo nan fam nan. Epi se konsa tou yo moutre timoun yo li. Men zafè li la, lekriti sa pa t tèlman enterese James. James te tounen al travay nan fam lan. Men kòm George Washington Carver, li menm, li te gen yon ti jan frèl, li pa t gen kapasite pou te fè travay yo ki t ap fèt nan fam lan. Madanm lan te di l ret avè l nan kay la. Li ret avè l nan kay la, se konsa ke pandan l nan kay la, li fè ti travay li menm li ka fè, nan fè manje, se sa k fè li te vin konn fè manje trè byen. Epi tou, li toujou ap fè travay nan plant yo, okipe lakou a. Misye sitèlman fè travay sa byen frè m nan, fè konpozisyon, tout moun vin konnen li, vin pran konesans nan men li. Li poko te al lekòl pou aprann bagay non papa. Li te gentan yon ti jeni depi nan kay sa kote l te ye a. Pandan l nan kay la kote l te ye a, li fè tout sa l kapab, e lè plant yo gon maladi, li konn sa pou l fè pou l trete yo, kòman pou l woze yo, pou fè plant yo grandi pi byen. E se nan ribrik sa, e kote ke ti nonm lan ap viv avèk madanm sa, ke li pran tout sa pou l pran yo, li pral kite kay la jiskaske li gen 10 a 13 an yo, se lè sa li pral vin kite kay la. Men se nan kay sa ke l aprann fè tout sa l te kapab aprann fè yo, e li devlope afeksyon li pou plant nan nati yo, avèk flè, kòman plant grandi, misye aprann sa trè byen la. Men madanm lan avèk mari li, yo pran pasyans avèk misye, misye aprann li. Se nan men moun sa yo, misye fè elementary school, middle school. E misye pral kite kay a moun sa yo, kidonk, e fanm nan, kote ke fanm Moses Carver a, papa adoptif li. Ou konprann? Li pa janm rankontre a manman l ankò. Pou byen di w, men papa adoptif la yo, avèk bèlmè oubyen manman adoptif la, Susan Carver, aprann li. E se konsa misye kounye a, piske li fin fè middle school la, epi misye ay fè high school li nan yon lòt kote. Kote ke towo sa ap mache. Se pa yon dan griyen non, men. Misye mache pou l al nan yon lekòl kote ki asepte nwa vin nan lekòl sa yo. E yo di apeprè 9 a 11 mile. Se pa yon dan griyen non, pou ap mache 9 a 11 mile pou w al lekòl. Sa vle di ke ti gason sa a te bay edikasyon enpòtans. E si gen nèg ki konnen m k ap tande sa, nou ka, gen anpil nèg ki fè anpil sakrifis ann Ayiti, sitou lepòk lontan, pa t gen lekòl segondè nan tout bouk yo. Depi w soti nan yon bouk andeyò, nan bouk bò kote yo, ou pral nan vil. Si paran w gen zafè, y ka voye w nan vil Okap, vil Pòtoprens, o Pòdepè, o Gonayiv, yo voye w nan zòn sa. Men si bagay yo pa pi kòrèk ke sa, e ou vle kontinye lekòl, se w al chache lekòl ki pi pre w la. Pafwa, ou pa gen oto, se apye pou w mache pou w ale. Sa vle di nèg konn ap mache 6, 7 a 8 kilomèt ale retou a bò 15 kilomèt pou w ale lekòl. E w fè sa chak jou, soti nan lendi pou w rive nan vandredi. Mezanmi! George Washington gradye nan high school li nan Minneapolis High School nan 1880 yo. Ok? Sa vle di ke ti gason sa kounye a aplike nan yon lekòl ki rele Highland Presbyterian College. Sa se nan zòn Kansas sa ye. E yo te asepte aplikasyon misye a, tèlman èse ke l te ekri a te enpresyone tout dirijan lekòl sa yo, ke yo akòde misye yon full scholarship. Hey, yo ba misye yon full scholarship kounye a pou l al lekòl, tèlman yo enprès nan sa l ekri nan bagay la. Ou konprann? Monchè, misye pral pran premye desepsyon la, kote ke lè misye fin debake pou l al lekòl la, lè l rive nan lekòl la, lè l rive lekòl la, yo pa asepte l. Yo pa asepte l, se kounye a yo drop misye pou yo pa pran l nan lekòl la. Se kounye a lè l rive, yo vin dekouvri ke misye se te yon nwa. Hey, piske misye se nwa, li konnen li pral nan full scholarship, pa gen scholarship, se desepsyon misye pran. Bon, se konsa misye rete la, li pran desepsyon li, sa fè l mal. Epi apre sa, misye rete nan zòn nan, apre li fin pran desepsyon sa yo, kote ke fè anpil tan ap travay, li fè plizyè ti djòb, ti djòb li travay nan yon otèl, kote ke ti si te aprann fè manje lakay la. Se fasil rive, li ka travay nan lòt kitchen lòt kote, l aprann okipe flè, li pa fè konbyen tan l ap travay, e l al jis nan New Mexico, li fè travay nan zòn railroad yo, li fè tout ti travay ki te kapab fè, e tout ti kòb ke l ap fè nan travay li yo, li sere tout pou l al nan kolèj. Mezanmi, ah, misye te yon gwo moun, se pa posib, man. Nèg la fin pran desepsyon. Li pa dekouraje nan menm peyi blan an. Kounye a ke pou l ap sanble lajan. Alòske lekòl ki te fè l bay desepsyon an, yon lekòl levanjil presbyterian. Ou wè lekòl levanjil sa yo a, monchè, ou wè afè rasis sa a. Premye moun ki ta sipoze preche soti rasis sa te ka, se nan legliz. Alòske legliz menm, se yonn nan pwomotè di rasism. Se pou nou di sa fò, jiskaske diskriminasyon soti nan legliz. M pa di pou deyò, alòske deyò bay plis favè ke anndan legliz la. Mezanmi, sa son wont pou la sosyete evanjelik, oubyen kèlkeswa sosyete a ki pa vle wè nwa a. Se konsa, mesye dam, zanmi m yo, George Washington Carver pran desepsyon sa a, e kote ke an 1888, kounye a, sa vle fè misye pèdi 8 an apre li te fin jwenn scholarship la pou l al lekòl. But li pa dekouraje. Se sa ki fè rete nèt nan fen videyo a. Rete nan fen videyo a pou m ka ba w ki panse misye bay, ki konsèy ke li bay, quotes misye yo, ka senk ou sis konsa, ke m ta renmen nou konprann yo. Kòman nou menm ak pitit nou yo, nou ka ba timoun nan yo vizyon. Gade yon nèg, se Bondye ki ba l vizyon, se pa moun. Kounye a w jwenn yon moun k ap pale w kòman pou kenbe timoun w pou w ka ba l vizyon. Rete nan videyo a jiskaske m rive nan paj sa a. Se konsa nan 1888, George Washington Carver, se te first black etidyan nan Simpson College. Simpson College la, se yon lekòl m kwè ki nan Indianola, Iowa. Se la misye te kòmanse etidye ar avèk pyano, kote ke l ta renmen genyen yon degre pou l kapab anseye. Apre sa, sa ki vin pase pita, misye fè yon deklarasyon ki di fè sans, ki di ke jan de moun sa yo nan Simpson College yo, se moun sa yo ki fè l kwè ke li menm se yon èt imen. Mezanmi, ou wè lè w fin pran desepsyon, m ka konprann misye, wi. Se moun sa yo ki remonte misye, alòske se blan yo te ye. Se sa ki fè ke tout blan pa mechan, tout blan pa rasis. Se pou nou met sa nan tèt nou. Ok! Men se yon lòt gwoup blan kounye a ki remonte misye. Misye di moun sa yo fè l konnen se yon èt imen ke li ye. Epi tou, sa k pa vin pase, misye rete nan lekòl sa. Difè ke misye ap pran ar, gen youn nan pwofesè ki wè ki gen yon lòt enpresyon de misye, kote wè misye jan misye ap pentire plant yo. Lè m di ap pentire a, bay koulè ke l ap bay yo a, flè an plant. Anseyan sa a, oubyen pwofesè misye sa a, ankouraje misye pou l al aplike nan yon lòt lekòl, Iowa State Agricultural School, kote misye al etidye botani. L ankouraje misye pou l al etidye botanik, nan langaj pa nou, kote ke misye al lekòl sa, se la ke misye genyen premye degre li a nan yon bacheli syans an 1894. E yo di tou se te premye nwa African American student ki te gen yon premye bachelye nan syans nan 1894. George Washington, mes bien-aimés, kontinye e nan gradye nan lekòl sa a, kote ke li sitèlman gradye, tout moun ki lekòl la enpresyone de jan travay misye ap fè, dekouvèt, nèspa, ke l ap fè, kòman l ap transfòme plant soya yo, kote ke yo mande pou misye rete nan lekòl la menm. Ok, li gradye lekòl la, yo mande pou li rete lekòl la, pou li rantre nan gwoup fakilte moun yo, kote ke pou l kapab travay, kontinye gen yon metriz nan zafè edikasyon sa a. E metriz sa te vini acheve an 1896. E yo di sa pa t pran anpil tan non, pou misye te kapab vin yon gwo syantis nan zafè agrikilti. Hey! E se konsa tou yo di nou ke misye konn a vin yon gwo syantis. Piske misye vin yon gwo syantis an kounye a, ke te ke misye ke l ap travay, ou konprann? Bon, e se konsa yo di an avril 1896 la, kote ke misye te vin resevwa yon lèt de yon zotobre, m a pale nan yon lòt videyo, ki yo rele Booker T. Washington, ki te voye lèt la ba misye, ki sot nan Tuskegee Institute, ki nan Alabama. E Tuskegee Institute sa a, se yonn nan premye, m di, Black College Ozetazini. Se konsa, Booker T bay yon pakèt lòt esplikasyon, li felisite misye, li ofri misye yon salè de 125 dola pa mwa. 125 dola pa mwa, e konsa, George Washington Carver, nèg ki sakrifye tout lavi li, ki pa t menm konnen le goût de la femme, pou l te kapab itil sosyete la, e premye travay li t ap travay, se 125 dola pa mwa. Alòske kounye a, nou konnen gen anpil nwa k ap mete plis ke 125 dola pa è. Men mwen, m ka di w, m konnen anpil moun, zanmi m menm, k ap touche plis ke 25 dola, 125 dola pa è. Gen jiska 200 dola menm. Ou konprann? Jiska 300 dola menm. Ou konprann? Sa vle di ke nwa la pa dekouraje. Nou viv e nou kapab e Bondye ap toujou rete avèk nou. E se konsa misye te kenbe djòb sa papa, e l al fè tout esperyans li jiskaske misye mouri. Misye travay la jiskaske l mouri, nou sa, nou wè tout dekouvèt ke l fè yo, kòman l itil sosyete a nan zafè pistach, nèspa, avèk patat, avèk soybean, kòman l te fè tout bagay sa yo a. E si misye, te m byen di nou wi, paske pou nou pa pran nan tout bagay pistach yo, se misye ki envante yo. Pa egzanp, manba, sa k rele peanut butter a, se pa misye ki envante manba. Misye fè anpil konpozisyon, ke l fè anpil lòt pwodui de manba, Men se pa li ki envante manba. Moun ki envante manba a, se doktè Kellogg's. Ya, se nèg Kellogg's la, se li ki envante zafè manba la. E misye pa t menm envante tout manba tou non. Misye envante yon pòsyon ladan l. Paske manba se yon bagay ki envante byen lontan. Depi 950 avan Jezikri. Oke? Kote lèzenkas, se te lèzenkas ki te devlope, ki te fè, ki te konn fè yon pat manba, yon pat pistach, kote ke yo te, pistach, gren, pistach, moulen pistach. Oke, se te Enka yo ki te fè sa. Epi tou, doktè Kellogg's li menm vin fè manba menm, li vin fè manba, poukisa l te fè manba? Se te pou satisfè yon seri de gwoup granmoun ki gen pwoblèm dan, ki pa t ka kraze vyann. Piske moun yo bezwen pwoteyin, ebyen li menm pistach gen pwoteyin ladan, epi misye te fè kreye manba pou satisfè bezwen granmoun sa yo. Se nan ribrik sa a ke doktè Kellogg's li menm kreye zafè, pa kreye l kreye non, envante dabò manba. Oke! Oke, ann kontinye zanmi m yo pou nou kapab tande kòman bagay sa yo te pase. Alright, Doktè Carver, bon, te vini, ke mouche mouri 5 janvye 80, e 5 janvye 1943, ok, a laj de 79 an. Nan apre lanmò misye, sa k pase? Nan tout kòb ki t ap sere, pri manje, eksetera, li te kite 60 mil dola. 60 mil dola sa, pou te kapab fè yon bagay, George Washington Carver Institute of Agriculture at Tuskegee, Alabama. Ou konprann? E te pran pilòt ti favè ke yo te vin fè misye tou. Apre sa, an 1943, Prezidan Franklin Delano Roosevelt te dedye yon lajan pou te kapab erije yon moniman a Diamond, Missouri, an favè misye. Pou te kapab onore misye, petèt sa dwe la jiskaprezan, nan Diamond, Missouri, Ozetazini. E gen anpil lòt ti avantaj yo ba misye pou ka kab kenbe non li tou. Gen fò, genyen stamps ki te genyen bay misye ladan li, an 1848, e yè maten tou, 1998. E te gen yon dola nan coin ameriken yo, yon demi dola, yon 2 goud edmi, yon 2 goud edmi, wi, ki te yo te erije e foto misye ladan l tou. Sa te fèt an 2 zan la a, m pa konn si toujou nan makèt la, an 1951 avèk an 1954. Apre sa tou genyen 2 bato, 2 bato militè, 2 vèso militè ki pote non misye tou. Apre sa gen anpil scholarship, George Washington Carver Scholarship, e avèk kèk lòt lekòl ki pote non misye. George Washington Carver, mes bien-aimés, se yon nèg ki te dedye lavi li. E se konsa yo di misye te genyen nan 3 envansyon l yo. M te ba w anpil non, anpil lòt bagay ke m pa ka ba w tout non yo, paske m di w sèl avèk pistach, li fè 300, e avèk an patat, li fè apeprè 118 aplikasyon. Ou konprann sa? E yo di nan 3 envansyon l yo, kote ke misye te gen yon mesaj ke te dwe fè pase. Kote ke misye te fè konnen ke se pa stil de twal, dabiman, nèspa, ke w pote, ni se pa ki kalite otomobil an dènye klas, nèspa, ke w ap kondwi, ni kantite lajan ke w gen nan bank ki konte. Paske tout bagay sa yo pa vo anyen, yo pa vle di anyen. Sa ki konte, se sèvis ki mezire siksè. Nou tande sa, byeneme. Sèvis. Paske si kèlkeswa sa w fè a, se pa pou sèvi lòt moun. Ou ap pike lajan jis w a bout, ou pa sèvi lòt moun avè l, ou vin rete yon moun ki pa janm viv an jwa vre. Paske lè w ede yon lòt, ou kontribye, nèspa, nan lavi lòt la, ou pran plis plezi ladan l. Sa m ap di nou an, m byen konnen l. Sa m ap di nou an, m byen konnen l. Poukisa m byen konnen l? Se paske, antanke moun travay nan Human Service, nan zòn kote m ap viv la, e moun social worker konn sa m ap di la trè byen, paske nou pran anpil baf. Moun yo plis pa respekte se moun Human Service yo, paske yo toujou wè yo, nèspa, avèk yon lòt je, kote ke, menm lè yo pa byen peye, se sèl djòb ki mwens peye Ozetazini, se Human Service job, alòske se ou yo plis pa respekte, se ou tout moun di sa yo vle. Ou konprann sa? E nan nou tande moun sou show k ap travay avèk nou, men byeneme, pa yo se pou yo pwofite nou y ap travay. Se nou yo vle ede pou kenbe sosyete a nan fason oubyen yon lòt. Youn nan bagay ki enpresyone m nan travay mwen, m fè 7 ap travay avèk yon òganizasyon kote nou t ap sipèvize timoun DCF, nou pran yo epi nou plase yon kote. Oh, pou timoun yo gradye nan high school, se goumen nou goumen ak timoun yo, yo joure nou, yo menase nou, yo fè nou tout trèt. Alòske pou byen fè pa yo, wi. But se nou menm ki renmen djòb n ap fè a, ki pran plezi ladan li. Monchè, m ka m rankontre plizyè kèk fwa kèk bon timoun ki di, monchè, m apresye sèvis ou fè pou mwen an, wi, men. M pa t menm pa ka tande w, men. M pa ka tande w, m pa t ka koute w, men. Men, mwen menm m t apresye sa fè. Men gen yon lòt, yon lè, sa te fè m, sa te atriste m trè byen lè tyen ka te di sa. E sa te frape m jis nan kè mwen. Misye di, men, pou jan m konnen m pa te bon vrèman. But mwen kounye a mwen m pral gradye nan high school, men ou konn sa k pase, men. M ta renmen aprann sa n aprann nan. Alòske mwen m pa t social worker non. M te senpleman yon minis de levanjil ki ta ki jwenn yon djòb, yon zanmi te fè l jwenn. M te ba l sèvis mwen nòmalman jan Bondye te vle l la. Ou pa konprann? Epi misye di, ya, pou m ta aprann menm bagay n aprann nan, pou m te kapab renmèt lòt timoun yo sèvis ke nou rann mwen. Sa se te yon echantiyon yon timoun ki te pran yon bagay ke nou t ap bagay. Sa te fè m plezi nan travay ke n ap fè yo. George Washington di li konsa ke se plis se sèvis ki mezire siksè. Anpil fwa, nou pran siksè yon lòt fason. N a pale de sa yon lòt jou, nan yon lòt videyo, pou nou pa kenbe videyo sa twòp long. Men, m pa ka ale san m pa di nou quote George Washington yo. Se la nou pral wè nou menm ki leson nou ka pran pou timoun nou yo. George Washington di konsa ke 99% nan moun ki fèl nan sa y ap aprann yo soti nan yon seri de moun ki toujou, ki pran labitid pou yo fè eskiz. Se pa mwen non papa. Men l devan m la, li di an anglè, 99% of the failures come from people who have the habit of making excuses. Mezanmi, se gwo koze, anpil fwa, nou pran eskiz epi pou nou tonbe mal, pou nou pa reyalize sa pou nou reyalize yo. George Washington di konsa ke, sa li se li, ta mwen tout Ayisyen tande e nou pase videyo a pou lòt moun tande sa. E mwen Ayisyen, sa fè anpil sans ak anpil Ayisyen ki konprann sa deja. Men m ta renmen yo tande l pou sa ba yo ankourajman. Misye di edikasyon se kle ki kapab ouvri pòt dò de la liberté. Amen. Anglè, an anglè, li di, education is the key to unlock the golden door of freedom. Ok? Sa vle di ke edikasyon, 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 ke nou, se sèl la, wi, pou ou soti. Se sèl wout tout moun, gen pou parèt yo, se sèl la, wi, se sèl wout, wi, se sèl wout, li di. Li di ki, se kle, lè yo di w yon kle, se sa ka ouvri l, se kle, ou bezwen kle pou fè tout sa bagay, bagay, bagay. M renmen mo sa a, amò, e m renmen otè la ki di l la tou. Misye di konsa ke, kontinye pou l di, where there is no vision, there is no hope. Bon, kote ki pa gen vizyon, pa gen espwa. Afè, mezanmi, nou ka mete vizyon nan timoun nou yo, wi. Nou kapab mete vizyon. Ba yo timoun yo vizyon. Paske nou nan kolèj, nou wè timoun ap di, timoun nan dezyèm ane, wi, l ap di, I am undecided. Ou pa ka kite lakay manman a papa w. Pou w gentan fin depanse yon pakèt lajan nan premye ane, pou nan dezyèm ane ou poko konn kisa w ap aprann, kisa w vle aprann, kisa w vle devni. Non, sa pa sipoze fèt. La paran yo, fò nou ba timoun yo vizyon. Paske si pa gen vizyon, pa gen espwa, kòm misye di nou. Kòman ou ka prepare vizyon yon timoun? Nou ka panse ke se yon bagay ki difisil. Non, yon bagay ki trè senp. Depi nan jwèt timoun nan, depi timoun nan ti bebe ap gen 1 an, 2 zan yo, nan jwèt n ap ba yo la a, se ba yo jwèt pou stimile yo. Nou pa wè, plis gen plis moun ki mouri Ozetazini, yon pakèt lòt peyi devlope, timoun depi kòmanse san lache bay, se revòlvè, enben, se revòlvè l abitye avè l, se revòlvè l ap aprann tire, fè jès pou l tire, enben sa k pase, li vin tounen yon gwo tiyè. Pou dapre sa rale revòlvè l tire, paske se revòlvè ki toujou jwèt li, ou konprann. Timoun nan, gen timoun tou k ap grandi, tifi, se pope, sa k ap pase? Timoun sa yo fòs ou, m pa di gen anyen nan ki dwòl ladan l non, but, paske fò de la tè miltipliye, m ka konprann sa, men fò timoun nan gen yon vizyon, se pa piti krik krak, depi 13, 14 an pou tonbe gwòs, poukisa? Se paske depi nou menm manman an, n achte pope ba timoun nan, epi vin pran abitid pou timoun timoun, li di, oh, oh, timoun sa se yon timoun ki pa gen vi, li bèl yon timoun ki gen vi, epi men koze a. Epi fè ti vin fè timoun nan nan lè twò bonè, ou pa konprann, e pa sa w ta vle non paran. But ou pa t konnen, konnen w a konnen ke pope se granmoun ki jwe a sa pa timoun. Ou konprann? Depi timoun nan lè l piti nan laj li yo, bay l yon sòt enstriksyon. Si w bezwen timoun nan, ou kòmanse gen yon vizyon, ou kòmanse, si w bezwen timoun nan gen vizyon, kisa w fè? Ou plis ba li, ou plis ba li, ou plis achte bagay ki kapab atire timoun nan, nan bay pwofesyon kèlkonk. Pa egzanp, ou gon timoun ki, ou gon timoun, ou ta renmen medsen, oubyen li te kapab medsen, li devye aprè, wi, men ou menm, ou ba l yon direksyon, ou ba l yon vizyon. Ou konprann sa? Nou va eskize m pou telefòn nan ki sonnen an. Ok? Eskize mwa. Ou ba l yon vizyon, kòman ou ka fè sa? Depi ou ta vle timoun nan yon bagay pwofesyonèl. Ok, depi tou piti a, sa pou fè pou li. Ou achte esteteskòp yo, bagay moun ap pran son timoun yo, ou achte bagay piki, ou achte bipè, epi li menm gen bipè li, ou pran pou se doktè ke li ye tou. W ap wè timoun ap grandi avèk bagay sa otomatikman. Men lè l vin granmoun, li ka pou lòt bagay. Men, li gen vizyon yon bagay pwofesyon lòt moun ap fè. Tankou yon timoun, se de timoun ki ta vle al nan dwa, eksetera, pakèt bagay. Ou achte mato, timoun nan wè mato a, ap frape sou yon bagay, se tankou jij ap fè yo. Ou gade fim sa, gen bagay jij yo. Timoun ap, se vre, ta renmen vin yon bagay. Toujou achte bagay ki gen rapò avèk yon pwofesyon pou build up timoun nan. Apre sa, timoun nan ap gen vizyon. Ou pa konprann? Men si w achte se revòlvè, ti gason sitou, se tire pou mete aprè. Wè, se nan lanmò ou vle l ale dirèkteman, se sa, ou build up li la, ou bay yon vizyon. Pa gen anyen ki wrong nan vizyon de lame. Men, sa ki wrong, se lè moun achte revòlvè ap tire moun nan lari pasi pala yo. Ou konprann? George Washington Carver di konsa, zanmi m yo, pa genyen shortcut pou achievement. Sa vle di ke pa gen wout pa bwa pou acheve anyen. Paske lavi nou, li egzije yon preparasyon pafèt. Ok? E koupe kloure pa vo anyen. Sa vle di ke se pou aprann planifye, pa gen shortcut. Ou konprann? Pa gen shortcut, li fò gen yon preparasyon dirèk, fò gen yon sòt de preparasyon nòmal ki fèt. Misye di ankò ke aprann fè yon bagay, aprann fè yon bagay ke tout moun ap fè, ke ou menm ou pa ta swete fè, men se li w ap fè, ou dwe fè l byen. Paske nou dwe kenbe nan tèt nou, ke nan may nou, ke nenpòt bagay ki ede nou, ki fè nou manje, ki fè nou viv, ok, sa vle di ke bagay sa e valab. M kwè se la ke n ap rete, men sa nou vle di la, sa trè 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 enpòtan. Ki fè n ap nan dènye pwen sa, pou videyo a pa twò long, deja nan 30 konbyen minit. Paske, anpil fwa, nou pa vle fè yon seri de bagay kòm ke tout moun ap fè, paske nou sesi, nou sela. Ou konprann? Fò nou travay sou pwofesyon nou, pafwa. Se pa sa dirèkteman ke l ye. Pafwa, ou gen dwa gen pwofesyon, ou viv avè l. Ou viv avè l nòmal, san pwoblèm. Konsa, ou gen dwa gen pwofesyon an tou, pandan se tan ou pa viv avè l. Pa egzanp, yon nèg ki medsen ann Ayiti, ou kite peyi Dayiti, ou vin Ozetazini. Sitou ane sa yo. Paske ou pa pa t konsa non, nan jou sa yo a. Fò w gen lisans Etazini pou w medsen. Ou pa gen lisans medsen an. Alòske ou medsen nan peyi w, ou vin Ozetazini, ou pa gen lisans pa yo a. Ou dwe viv. Konnen ou pa fè anyen pou viv, rete la jemi jemi, an m se medsen. Rete jemi jemi ou se medsen, epi pandansetan, ou gen tout pwoblèm monn nan konplike. Alòske ou gen yon pwofesyon nan men w ou ta pa viv. Lè sa, frè m nan, fè nenpòt sa w kapab fè pou viv. Ou fè nenpòt sa w fè pou viv la, se li ki gen valè kounye a la, paske se li ki ba w manje, se li ki nouri w, yon fason oubyen yon lòt. M tande anpil moun pale mal a anpil pwofesyonèl ayisyen, ke nèg la sot ann Ayiti, li te avoka, li te medsen, li o Kanada, l ap fè taksi. Moun pale yo mal pou sa? Non! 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 Kounye a la, medsen an, se vre, li se medsen de pwofesyon, men kounye a la, medsen an pa ka ba l manje, li pa gen lisans, li dwe fè yon bagay pou l viv. Alò, si nou ta vle se rete l rete l ap rete, rete, rete la jemi. Non, li pa fè sans, ou dwe fè sa w dwe fè pou w viv. Majò anpil pwofesyonèl ki sot nan ki nan dyaspora a la. Anpil nan pwofesyonèl nan peyi yo. Men difè ke yo gen yon seri de requirement nan peyi kote yo vle viv la, ki ofri yon seri opòtinite, yo pa ka fè pwofesyon yo ta vle fè a, men yo gen yon lòt fason ke l ap bay sèvis yo. Se sèvis, se sèvis, se sèvis. Bay sèvis, mè byeneme. Se sèvis ki mezire siksè pou reponn George Washington Carver. M renmen sa nèt. Se sèvis ki mezire siksè. toujou prèt pou sèvi moun. Lè w ap sèvi moun, ou pran lajwa ladan l. Lè w ap sèvi moun, ou fè lòt moun ri, Bondye kontan. Objektif menm, n'est-ce pas, de la création, se sèvi l'un ak lòt. E se sa ki fè ke lè Bondye te fin kreye Adan, li fè yon Èv. Paske bèt yo pa ta ka sèvi Adan jan Bondye te vle l la. Se konsa Èv te gen yon travay ke l t ap fè. Se sa k fè medam yo, lè nou vin pou sèvi mesye yo, pa di, pran m pou sèvant, pran m pou sesi, pran m sela. Bondye kreye w nan fason sa a. Ou konprann? Se prèske yon demanti ou lè w ba Bondye yon kòreksyon. Men pou viv ansanm avèk lòt la. Viv youn avèk lòt, se sèvi youn ak lòt, mè byeneme. Se sèvi youn ak lòt, respekte prensip natirèl yo. Otomatikman ou pa respekte lè prensip nèspa natirèl, ou se yon dezobeyisan, oubyen ou se yon dezobeyisant. Se pou nou mache swivan prensip Bondye di a, respekte lè lwa natirèl, respekte lè prensip natirèl, pou nou desann ego nou. Se ego nou ki fè nou pa ka antann nou sou latè, ki fè nou panse ke si w al lekòl se si ou siperyè, si w te fè se si ou siperyè. Men m ban nou istwa George Washington Carver, ou gen dwa Google nenpòt kote w ap jwenn enpe nan sa m di la yo. Se yon istwa vrè, tout blan konnen George Washington Carver, enpòtans li e kisa l lege pou peyi a. Nou tout ka lege yon bagay. M kontan m bat bravo pou Ayisyen yo, kote aktyèlman la plis ke 80 a 85 pousan nan timoun k ap fè Ozetazini avèk timoun ki rantre Ozetazini ap gradye nan kolèj pou itil peyi sa a ke n ap viv ladan l la. Gon prezidan ki te mistrete nou. Men, pitit li gon te gon pwoblèm, m trè kontan m bat bravo ke se te yon Ayisyen chirijyen ki te rezoud pwoblèm nan. Mezanmi, m bat bravo pou nou tout. Pase videyo a nenpòt lòt moun, ya gon ti istwa. Se George Washington Carver, ke nou nwa, men nou bay kontribisyon nou nan limanite. Ke Bondye beni w. Sa l ye, Brother Bill.